Hey guys! Hey fan mwen yo, ou menm ki souskri, ou menm ki poko souskri, kontinye souskri paske, gade, nan 20 semèn sa m ap pete fyèl ou ak enfòmasyon ki pou pèmèt ou ouvri biznis ou. Men rann mwen yon ti sèvis tou non. Envite 10 zanmi. Di yo gen yon mesye k pale anpil sou Facebook la. Men aparamman genlè sa l ap di yo fè sans. Aparamman genlè sa l ap di yo fòk se peye nou ta peye pou n tande yo. Souskri a chanèl misye a sou YouTube oubyen like paj misye a sou Facebook. Konsa w ap jwenn ase enfòmasyon sou biznis, sou lavi, lè l vwayaje sitou pou ede w transfòme lavi w. M pale avèk ou, m pase tout premye tan ap pale avèk ou de pwoblèm. Johnson, èske m oblije al nan inivèsite pou m pran yon degre an biznis pou m ouvri yon biznis? Non. Si w kwè m manti, gade manman w ki ap vann nan mache Milyon. Gade manman w, matant ou k ap vann nan mache Kwadèboukè. Gade manman w, matant ou, papa w, tonton w ki pral achte an Chin oubyen Panama oubyen Sendomeng pou l revann. Ki degre yo te fè nan INAGE? Ki degre an administrasyon yo te fè Kiskeya? Ki degre yo te fè nan lekòl Inivèsite Limyè? Anyen. Oubyen nan Azur Université ke n pral ouvri? Oubyen isit Ozetazini nan FIU, nan Harvard? Anyen. Kisa biznis ye? Se yon moun ki jwenn yon solisyon a yon pwoblèm. Epi l kòmanse met pri sou solisyon an, epi l vann li. Fò w gen guts. Fò w gen grenn nan dèyè w. Fò w pa pè moun. Fò w renmen vann. Fò w renmen moun. Fò w renmen pwoblèm. Fò w kreyativ. E tout sa w wè m di w la yo, poko envante yon lekòl ki montre moun sa yo. Ou poko gen yon lekòl ki montre w kijan pou w kreyativ. Ou poko gen yon lekòl ki montre w kijan pou w panse. Kisa lekòl fè pou ou nan biznis? Lekòl pèmèt ke ou konprann lwa, ou konprann yon seri de prensip de biznis pou w kapab jere biznis ou an pou w pa nan pwoblèm ak lalwa. Se senpleman sa. Pa egzanp, m wè yon piti nan yon videyo ki anwo Kenskòf k ap vann siv. Piti a mete nenpòt 20 moun kanpe pou ap gade videyo l kijan l ap vann siv. Mwen garanti w, pa gen yon jèn ayisyen ki etidye marketing nan INAGE, nan Kiskeya, ki t ap janm fè yon bagay konsa paske l twò edike. Li gen twòp enfòmasyon, li ta pral wont, li ta pral di mwen menm m p ap vin fè tenten sa yo. Pandansetan, se pi gwo egzanp de marketing ke w genyen. M wè yon ti piti ki Jakmèl k ap vann sigarèt sou Facebook la. Enben, pa t ap gen yon nèg ki gen yon diplòm nan men l ki fè yon bagay konsa. Se w anndan w. Sepandan, w ap jwenn nèg sa a gen gwo pwoblèm pou l jere lajan l. W ap jwenn nèg sa a gen gwo difikilte pou l al fè stòk li, pou l jere stòk li. Enben, lekòl pèmèt ou konn kontabilite pou w jere lajan w. Lekòl pèmèt ou konn kijan pou w itilize yon software tankou Zoho oubyen tankou Salesforce pou w kapab jere envantè w, pou w konnen ki valè w te vann, konbyen benefis ou fè, ki valè w jere. Lekòl fè w konnen kisa k rele lalwa biznis, pou w pa nan pwoblèm ak leta, pou w pa nan pwoblèm avèk taks, pou w pa nan pwoblèm avèk lè kliyan ripòte w. Lekòl montre w kijan pou w itilize Facebook, kijan pou w fè Google AdWords, Google Marketing pou w kapab fè plis moun wè biznis ou an. Men si l pa anndan w piti, ou p ap janm kapab kòmanse yon biznis. Fòk ou se yon nèg, fò w se yon fanm ki gen fanm nan ou, ki gen nèg nan ou, pou w pa pè apwoche moun, pou w pa pè poze kesyon, pou w pa pè mache di moun mwen vle vann ou pwodui sa, pou w fè solisyon, pou w pote rezoud pwoblèm, epi pou w dakò pou w defann solisyon w lan, epi pou moun peye w pou w kapab vann. So Johnson, èske m dwe al nan inivèsite pou m fè yon degre nan biznis pou m kapab vann? Wi e non. Non, ou pa bezwen l pou w kòmanse, men wi, ou bezwen degre a pou w kapab striktire biznis ou an, oubyen ou ka achte moun ki gen degre sa yo. Sa vle di lè w vin jere biznis ou an epi w bezwen yon kontab, enben, w al anplwaye yon kontab, enben se achte w achte konesans moun sa a. Lè w fini kounye la ou vin gen biznis la, ou bezwen yon manager ki pou fè warehouse ou manage pou ou, then ou achte moun sa a. Then, nan ka sa ou pa menm bezwen pou w gen de posibilite sa yo, pouvi ke w gen mwayen lajan ekonomik, epi respè e konesans pou jere moun sa yo, enben ou ka achte moun sa yo pou jere biznis lan pou ou. Men ou pa bezwen yon degre nan inivèsite pou w kòmanse yon biznis okenn kote. Rann mwen sèvis non. Like ti paj la pou mwen non. Oubyen voye, envite 10 zanmi pou like paj la pou mwen. Al like chanèl YouTube mwen an, ke y ap poste la pou ou. Yon fason aske pou m gen 1 milyon moun sou Facebook, m ta renmen gen 500 mil moun ayisyen sou YouTube k ap tande mesaj mwen an, an kreyòl, antreprenarya, m pa nan pale politik avè w la a, se pou montre w kijan pou kòmanse ti biznis ou, kijan pou grandi sa w gen deja, e si w se yon anplwaye, kijan pou pran pwomosyon nan travay ou. I love you. Mwah!